Mete nan bouch papa timoun. Ale, mete. Kenbe, pran sa non. Pran sa, pran sa, kenbe. Mete nan bouch papa bèl. Ok. Ah. Ban m sa. Ok, ale, mete nan bouch papa. E pa manke touye m. E pa manke touye m. Gade misye. Gade. Pitit fi m, mete nan bouch papa. Ale. E pa t ap touye m tou. Ok, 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 talè, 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 talè. Talè. Talè, Ok, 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 ok. Talè, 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 mezanmi. Bon, mezanmi, jan nou wè lan la, jan nou wè la, jan nou wè bagay yo la, pa gen jwèt la. M ap amize m avèk pitit mwen yo la. Sayili epi Ben. Ou konprann, se konsa bagay yo ye la, ok? Timoun yo ap ban m fè ti souse, ti pirilim lan maten an la. Pale, ou konprann? Alò, se konsa. Ay! Ok, ok, ok. Anmwey! Ay! Mwen sa, m pran sa, m pran sa. Bon, m kenbe sa. M pran sa. M pran sa nèt. Ban m sa. M pran sa nèt. E pa pran ankò. Ha? Mete nan bouch papa. Mete nan bouch papa. Ale. Ben wi, mete nan bouch papa. Non, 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 non. E papa vle, hein? Poukisa ou pa vle yo mete nan bouch papa? Mete nan bouch papa. Ah. Ouvè bouch ou. Ah. Ouvè bouch ou. Ah. Ouvè bouch ou. Ah. Bon, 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 bon. Kote paw la ye la menm? Ah. Alò, fanatik mwen yo, ann rete branche pou ke nou kapab wè lòt ti amizman yo, ok? Timoun yo pa vle m pale, sirèt la, fredi a gou.